Hello, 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 hello. Yon lòt fwa ankò, se Emmanuela ki avèk nou. Malgre m te fè yon live yè, tankou m toujou di tout moun, mwen enterese pou mwen pataje enfòmasyon medikal avèk kominote ayisyèn nan, paske mwen reyalize gen yon bezwen pou sa. Men, kòm nou tout konnen, avèk sitiyasyon k ap evolye an Texas, ki ta sipoze konsène tout moun, but mwen menm an patikilyèman, m twouve antanke yon èt imen, antanke yon Ayisyèn, m twouve fò m ta fè pati pa m, fò m ta fè pòsyon pa m nan avèk sa k ap pase Texas la. Alò, domèn mwen se domèn medikal, men sa pa anpeche ke mwen pataje enfòmasyon ke mwen menm, mwen fè pwòp rechèch mwen pou m pataje avèk Ayisyen, epi sitou avèk moun ki afekte yo. Malerezman, malerezman, nou gon kominote ki pa gen enfòmasyon, nou gon kominote ki manke enfòmasyon. Malerezman, kominote nou genyen an tou, yo vilnerab nan tout sans. Lè w ap gade foto timoun sa yo, w ap gade timoun yo ki nan dlo yo, yon moun menm si w te vle kritike moun yo, but fòk ou ta gen kè di pou kè w pa ta fè w mal, pou w pa ta touche. Si w se yon moun, si w se yon manman, si w se yon jèn gason ki konnen sa sa vle di lè yon papa pa ka provide a fanmi li, ki konnen bezwen yon fanmi li, kòmsi fòk ou ta gen yon kè di pou w pa ta ka konprann. Paske sètènman vre, anpil moun ap di sa moun yo te vin chèche, sa moun yo te vin chèche, but nan moman sa, m panse li plis ke sa. Moun yo bezwen èd nou. E èd nou nan tout sans, si se enfòmasyon nou ka pataje, pataje enfòmasyon. Se pou nou sispann kritike youn lòt, pou nou manyen mete tèt nou ansanm, pou nou pataje enfòmasyon. Paske nou tout la, nou te rantre nan peyi a yon fason. Menm si nou rive nan yon moman kounye a la, nou stab, nou ka santi se Amerikèn nou ye, but nou te rantre nan peyi a yon fason oubyen yon lòt. Mwen menm, mwen te rantre nan peyi a yon fason. Ok? Gen moun manman yo, se manman yo, chak moun ki la, chak moun ki sou Facebook oubyen ki rive yon bagay nan Etazini, son paran yo kèlkonk. Ke w te marye, mari w te gen paran l kèlkonk ki te soufri pou ou ki fè w ka la. Moun yo pa konn sa, moun yo pa konn sa sa vle di moun yo ka pase mizè. M sot tande yon videyo, videyo a mete dlo nan zye m pou m ap gade sa yon fi di l pase. E gen anpil nan medam sa yo ki pase de seri de bagay, mwen santi moun yo gen anpil nan yo, yo vyole, yo p ap janm di si yo vyole yo. Gen anpil nan medam sa yo, yo vyole. Yo p ap janm di si yo vyole yo. Moun yo pa gen yon vwa pou yo, yo pa gen yon bouch pou yo, yo pa gen ankenn, nou pa gen yon sosyete kote ke nou genyen yon òganizasyon lawyer ki pran desizyon pou yo mete ansanm, pou yo di, ok, an nou revòlte pou tout Ayisyen sa yo ki anba pon sa, an nou di yon mo. Nou plen avoka nan kominote nou an, nou plen avoka, nou plen moun ki gen konesans legal, ki te ka fè yon bagay pou nou nan kominote a, but anpil ladan yo just rete bra kwaze, yo pa fè anyen. Li pa fè sans. Li pa fè sans. Ok? De bann timoun, mwen menm e timoun yo kè m ap rache pou yo, paske timoun yo pa t mande sa. Yo pa t mande sa, pou wè timoun yo nan dlo a, sou zye yo, sou fason y ap gade, wè timoun yo nan tristès, wè timoun yo nan boulvès ki twòp pou yo, yo pa konn sa yo ta fè. Gon dam ki pale, mezanmi, dam nan di nan zye l li wè moun k ap rale nan dlo avèk timoun, bagay yo rèd. Bagay yo rèd, bagay yo di. Ok, nou bezwen fè plis ke sa antanke yon kominote. Yon kominote, nou bezwen yon gwoup, nou bezwen yon gwoup medical professional ki ka volontè, ki ka bay sèvis yo lè nou nan bezwen. Nou bezwen yon gwoup legal service, yon legal aid team ki pou mete ansanm lè bagay sa yo rive pou nou revòlte, pou nou mete ansanm. Paske peyi isi se yon peyi ki gen lwa. Ok, se sa ki bon nan peyi a. Peyi a se yon peyi ki gen lwa li ye. Menm jan nou wè moun yo pa ka annik rete konsa yo rantre nan peyi a pou yo debake a, se menm jan tou si yo fin rantre di moman ke pye yo te pile sòl la, gen lwa pou yo, pa ka fè yo nenpòt bagay, yo pa ka tire yo deyò tankou se chyen yo ye. Moun yo, yo voye yo Ayiti san yo pa ba yo lèt depòtasyon yo. Ok? So nan live sa mwen fè a mwen menm, mwen mete de twa, m fè rechèch, mwen mete de twa ofis ki okipe bagay imigrasyon, ki kapab bay moun yo èd yo, but sa ki dwòl la, se ke se kijan moun sa yo pral konn enfòmasyon sa yo. So m ap mande nou pou nou pataje live sa. Pataje live la, paske isi gen anpil avoka ki fè travay sa yo rele travay pro bono. Sa vle di ke moun nan, li pa bezwen avoka, avoka a dedike tèt li, se tankou se yon volontè li ye, li pa bezwen lajan pou l ede w. But moun yo sipoze genyen pwòp òganizasyon yo, òganizasyon yo merite genyen pou yo kapab jwenn èd yo. Gen anpil nan moun sa yo depòte an Ayiti, ki ka retounen nan peyi a. Yo jis sipoze konnen kisa pou yo fè. Yo jis sipoze konnen kisa pou yo fè, yo sipoze deal avèk the right person, avèk moun ki apwopriye, ki kapab ede yo. Paske gon fòm espesyalman nan imigrasyon ki rele fòm I-212. Fòm sa I-212 an, moun nan l ap peye yon frè oubyen dèfwa yo ka waive frè a pou li, sa vle di li gen dwa pa peye frè a, l ap peye frè I-212, l ap peye frè pou fòm sa, epi l ap ka file pou l reaplike pou l readmitted nan peyi a. Anpil, anpil Ayisyen pa konn sa, pa konn bagay sa yo. Anpil nan yo, yo konprann lavi a fini paske yo depòte yo. But se yon peyi ki gen lwa li ye. Peyi a, ou pa annik rete konsa ou voye moun san. Ou voye yon moun tounen lakay li pou okenn rezon, ou jis depòte l. Sètènman, yo gen Title 42 a, yo ka fè l, but menm jan tou, gon lòt lwa, gen yon fòm ki rele I-212 la, ou kapab reaplike pou readmittance Ozetazini. Ok, so mwen mete nan live sa, mwen tag de twa moun, mwen mete enfòmasyon ki gen lis pro bono avèk legal services provider ke moun yo kapab kontakte pou mande yo ki jan, ki mezi, ki fason yo kapab ede yo. Bagay la tris. Bagay la tris. Anpil nan nou, nou tout la, nou se Ayisyen, but bagay la li lèd, but nou kenbe l nan kè nou, nou pa vle pale li, nou pa vle di sa ki verite yo. But an reyalite, nou soti vrèman vre nan ti peyi, nou soti peyi a gen mizè ladan, moun yo nan nesesite pou yo kite. But m ap mande nou tou, anpil nan nou k ap kite, anpil nan nou menm ki Chili, avan nou kite, reflechi byen. Reflechi byen. Paske anpil nan nou menm ki kite a, nou vann tout byen nou, nou vann tout sa nou posede jis pou nou kapab pile tè Etazini an. But avan nou kite ankò, reflechi byen, reflechi byen avèk timoun yo, de bann timoun, de bèl timoun, mezanmi, bèl ti bagay. Moun yo pran timoun yo ap riske vi timoun yo konsa. Gen de timoun ki pèdi paran yo nan dlo, yon pakèt bann fi yo vyole. Li pa fè sans. M ap mande tout òganizasyon fanm ki genyen pou yo revòlte kont bagay sa. Paske tant Leta wè gen vwa k ap mete men nan koze a, e tant yo p ap gade bagay la konsa. Se yon pèp nou ye, nou se yon nasyon, nou gen fyète nou, nou gen dignite nou. Nou sipoze konnen lè youn a lòt, nou bezwen youn a lòt pou nou kapab travay ansanm pou nou ede sa ki nan bezwen yo. Paske bagay yo pa ka kontinye konsa. Bagay yo pa ka kontinye konsa. Ok? Mwen konnen, m plis konn pale sou zafè sante. But m te twouve kòmsi bagay la, lè m fin tande yon live maten an, e pa yon live non, alò yon konferans ki te fèt avèk youn nan medam yo voye Ayiti yo, dam nan vrèman te touche m pa fason l pale an. M te twouve m pa t ka rete konsa pou m pa di anyen. Sa fè m mal, sa fè m mal. Anpil nan moun sa yo vrèman vre gen foto yo, moun yo pa mete contact information yo. Menm kan yon moun ta vle ede, moun nan pa kapab reach moun nan personally. But mwen panse si nou fè pawòl la pase, pou nou di moun yo, men kisa ki sou pye, men kisa yo ka fè, yo kapab chèche pran pa avèk yon avoka imigrasyon ki espesyalize nan sa, ki pèmèt yo fè yon travay pro bono. Sa vle di ke yon travay kote ke yo pa bezwen depanse kòb, ki kapab aplike pou yo, men ki kapab reprezante yo, paske yo gen dwa a reprezantasyon. Yo gen dwa a reprezantasyon. Ok? M nan travay, m p ap ka rete, you know, m te pran tan break mwen pou mwen pale avèk nou, pou mwen fè live sa. Alò, ankò yon fwa, mwen di nou mèsi moun k ap swiv mwen yo, epi pataje live la, pataje enfòmasyon mwen mete yo, m ap kontinye chèche enfòmasyon toujou, e m ap eseye voye yo kote ke ki kapab, kote ke moun kapab jwenn yo, moun ki nan bezwen yo, ki anba pon yo kapab jwenn yo. Paske li tris e li lè li tan pou nou mete ansanm antanke Ayisyen. Pou jan de bagay sa yo k ap repwodui a, pou vye imaj sa yo, yo toujou ap bay de peyi nou an, se yon sèl kalite bagay tout moun konnen de Ayiti. Ayiti se yon kote, se peyi ki pi worse nan Western, ki pi mal nan Western Hemisphere la. Se sa sèlman tout moun konnen de Ayiti, yo pa konnen anyen ankò de Ayiti. Li lè li tan pou nou bay yon lòt vèsyon de nou, yon lòt imaj de nou. Ok, an nou panse, an nou mete tèt nou ansanm, menm si anpil nan nou, nou pa rive lwen lekòl, gen de seri de bagay nou pa panse yo menm jan avèk tout moun, but an nou fè de bon desizyon, de bon chwa pou nou pou demen. Pou nou ka gon demen miyò, an nou mete ansanm, an nou travay ansanm pou nou rezoud sa k ap pase yo, paske pwoblèm nan grav. E nou gen pwoblèm a multiple level. Pwoblèm nan, li pa sèlman sosyal, li ekonomik, li kiltirèl, ok, li politik, ok, nan chwa nou n ap fè yo tou, e pou nou ka fè pi bon chwa pou tèt nou. Alò, mwen di nou mèsi, moun ki t ap gade m yo. Mwen wish m te ka fè yon bagay ki mye ke sa m ka fè a, but pou le moman se enfòmasyon m ka pataje. Mwen menm mwen pataje enfòmasyon m ka pataje a. Ou menm si se ale w ka ale Texas, paske gen konpayi ki bezwen moun ki pou fè entèprèt. Si se ale w ka ale Texas, ale Texas, al fè entèprèt. Si se share w ka share live la, share live la pou enfòmasyon rive jwenn moun. Si se yon phone call ou ka fè avèk des òganizasyon, des legal aid service òganizasyon, oubyen si w ka fè yon lòt live sou Facebook pou bay opinyon, li konte, opinyon tout moun konte. Ou menm tou, si w la pou kritike, kontinye kritike. Kontinye kritike e, you know, lè w jwenn yon bagay nan kritike a, you know, l ap fè w du bien. Ok? Alò, ankò yon fwa, m di nou mèsi pou tout moun ki t ap gade m yo. Mèsi pou kouraj nou. Nou se yon pèp ki vrèman kouraje. Nou se yon pèp ki, you know, nou se yon bèl pèp. Nou se yon pèp, jan m te gen yon zanmi m ki te di l sou Facebook, nou gen yon gran kilti, nou gen yon bèl istwa. Alò, an nou mete men ansanm pou nou fè travay la, pou nou fè wout la ansanm, pou nou ede frè nou ak sè nou yo. Ok, thank you.